Vòlè, wi. Bon vòlè, bon vòlè a, wi. Ah, ban m pran yo. 9 31. E pa vre! Nou pran yo. May nan fè m cho! Anba depi w fè gwo mwen nou cho. Non, w ap cho, w ap cho. M te konn cho tou. Adje Senyè fòk mwen fè 9. E pa vre. Mezanmi ban mwen, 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 ban mwen. 9 31. Tout lòt timoun yo se 1, 2, m pa konn si se DJ yo ye, yo pa t ap swiv. Yo pa t fè mwayèn, yo pa t sou sa, yo pa t sou sa. M fè 9 sa la, chak fwa yo pa mete etwal. Se jwenn yo pa jwenn etwal. Yo chache etwal tout anndan direksyon yo pa ka jwenn etwal. Yo p ap jwenn, yo p ap jwenn. Si se bon lòt timoun yo t ap jwenn. Pou pitanm nan li yo p ap jwenn. Fò m ta gentan rele lekòl la pou yo pa mete w nan tablo donè. Ou konnen moun nan zòn nan mechan. Non, ou pa t oblije rele lekòl la non manmi. E tout trè wouj sa yo m wè ki pase a? Ou fè mwayèn 9 epi yo ba w tout trè wouj sa yo. Pou trè wouj yo man, ou konnen bèy yo gen egri nan yo tou depi w ap fè gwo mwayèn, y ap egri, y ap chèche yon jan pou ba ou. Mezanmi, ban m rele lekòl la. Ou pa t oblije rele lekòl la man, ah. M mande kòman yon timoun fè fè mwayèn 9 epi gen tout trè wouj sa yo. Wi se madam Clairvilus kwakilanswa. M rele pou Junior kwakilanswa ki fè mwayèn 9 31 i gon pakèt trè wouj nan kanè i. Bonsoir madame. Junior kwakilanswa, ban m verifye pou ou. Bagay la pral grav wi. Se mwayèn 4 31 li fè wi. Kòman? Wi madam, se li menm ki dènye nan klas li an. Ok chè madam. Mèsi chè madam. Jan w fè 4 la tounen w 9 la konsa men i fè dèyè w tounen w tanbou. Epi deplase devan m. Pita fè m sonje kalo w. Mete pen an la! Bouch a voryen toujou dou. Wi, diri li se tap glout. W ap manje yon chodyè manje nan 6 minit, men w pa fouti fon 6. Epi guys si nou bezwen siwo ake pwodwi pou nou fè gran fès. Pwodwi pou nou fè gwo dèryè. Kontakte. Wi se pwodwi pou fè gwo mwayèn pou achte. Mesye m fè semèn nan m ap ri. Oh, ou gentan sot pran kanè wi. Mwen fò ta retire m nan vye lekòl sa paske lekòl la pa travay. Tande! Men ou fè m ap fè 3. Oh se vre, yo fè w ap fè 3, yo fòse w fè 3. Lonje m kanè a tande. Ok, 3 80, bravo gason m. Premye trimès mwen t ake 4 47. Dezyèm trimès mwen t ak 3 80. Sèl mwayèn sa mwen fè. M ap jere w. Si jan w manyen kouvre la e konsa w te manyen liv. Ou t ap twòp pou moun nan lekòl sa. Exact les garçons! Oh apa manman m te gen fig mi la. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Wè, wè. Mwen bezwen twalèt mwen pòt twalèt la fèmen ake kle. Twalèt la fèmen jenòm. Jiska nouvèl òd. Sèl bousòl la. Se de twalèt ou pa vo anyen. E pa wè Miko isi. Mi mamin la man ap fè milyon la. On ti tonton. 14 an ye nan Barcelone l ap fè milyon. Ki laj ou? E ou tou? Ou pi gran pase Bill Gates wi. Pa louvri bouch ou di. Man, ou sonje m te di w gon moun ki nan viran m, m ta pral prezante w li. Men m vin ansanm avè l la wi, m mèt prezante w li, m mèt fè l antre men li deyò a. E pa vre. Kenbe fè. fè antre, ba lakay ou ye. Wè, wè, gade, tande, tande, tande. John kanpe la. Ka chita non. Enben deplase non, kite m pale ak rasta a non. An sèl mwen? Ah ok. Sa w fè nan lavi? Bon, nan lavi m fè anpil bagay, m vwayaje, m antre Sendomeng deja e m fyè de sa. Imigrasyon pa fè travay vre, yo kite w ap vwayaje konsa. Èske w tande koze? Epi se pa sa w pa fè nan lavi m mande w non, se sa w fè m mande w wi. Ah, epi tou m manyen tou. Ou manyen! Wi, sa misye gen la maten an? Enben fò m ta va retire bagay sa yo la. Non manmi, se pa manyen sa non. Masaj, tankou lè moun malad m ka manyen w, tankou m manyen w. Epi manmi si w swiv byen w ap wè m te chanpyon tou. De fwa. Wi m wè w chanpyon wi, nan manyen. Non manmi nan foutbòl wi. M jwe byen wi. Bon gon bagay m ka fè ake balon manmi. Balon an ka nan pye w la m ale avè l san w pa wè. M ta swete w pa fè menm bagay la ka fè yo m anndan kay la. Dayè m pa gen balon anndan. M pa renmen sa w di a non manmi. Mwen de foutbòl m ap pale. Enben manmi, m ta renmen wè ti piten w la. Enben afè a moun ou vin manje anndan ti gason ale lakay w tande. Oh, e kòman chat sa ap rele konsa, nou pa bay manje? Mi, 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 e achte salami. Èske nou wè koze mesye? Gason m nan gen ji la pou si w vle desann bonbon an. Wè nou menm ayisyen brother. Nou rizib anpil wi. Gen lè w ap chache yon gwo priyè wi. M wè w mete bib la tèt anba. Sa w ap chache la? Sa m ap chache la? On kòb m mete nan Apokalips, èske m t oblije ale nan Ezekyèl? Ebre. Pou kote k gen pou mete kòb nan Bib, mwen mete kòb nan Apokalips. Kote latè ap fann, zòn gè. Epi tou mwen avòk la, pa gen lòt moun la. Degaje w ban m 1000 goud la tande jenòm. Degaje m bon ba mwen kòb. Ba mwen kòb, ba mwen. Kòman w mouye konsa gen lapli? Bon nan viv nan peyi twopikal. Kòb fè moun cho wi. Depi w gen gwo kòb nan men w wap mouye menm wi. Men bagay la. Pou kote k gen nan bib pou mete kòb? Ou pat ka mete nan Lik oubyen Ezayi. Epi pa pase granmoun nan betiz. M konnen jwèt ou tap fè wi. Regade l ankò. Fòm ta fon jès akò wi. Men 100 goud ay met kat sou telefòn ou.